ou se yon moun ki itilize WhatsApp anpil sou telefòn ou, anben jodi a m pral montre w kijan pou enstale WhatsApp sou telefòn ou a sou òdinatè. M pral montre w kijan ou kapab itilize l pou voye tèks apati de òdinatè a san ke ou pa bezwen touche telefòn ou. Ann nou swiv. Donk pou w kapab enstale WhatsApp sou telefòn ou, li senp. W ap ale sou sit entènèt whatsapp.com. Yon fwa ke ou rive sou whatsapp.com, w ap wè ke li ba ou opsyon pou w kapab telechaje whatsapp.com pou òdinatè w. W ap klike sou opsyon sa kote ki make download. Lè w fin klike sou download pou Windows, l ap ouvè Microsoft pou ou epi l ap download li. Yon fwa ke l fin download, l ap ba w ti bouton an ki make open. Lè w klike open, w ap wè ke li ouvè WhatsApp pou ou. Depi WhatsApp fin ouvè kounya, li pral ba ou yon barcode epi se kounya ou pral pran telefòn ou. W ap ouvè telefòn ou epi w ap ouvè WhatsApp ki nan telefòn ou. Ou prale nan WhatsApp ki nan telefòn ou an, ou prale nan Settings, epi lè w ouvè Settings, ou prale kote ki make Link Device. Kote ki make Link Device la, w ap klike sou bouton Link Device la, epi l ap ouvè kamera pou ou, l ap mande w skane QR code la. W ap annik mete telefòn nan sou QR code la, epi l ap skane l, epi aprè sa w ap wè tout WhatsApp ou a monte sou òdinatè san pwoblèm. Depi w fin enstale WhatsApp sou òdinatè kounya, w ap wè kounya li ba w posibilite pou reponn WhatsApp mesaj ou apati de òdinatè a fasilman san ke w pa bezwen touche telefòn ou. Se ki bay anpil avantaj. M espere ti videyo sa te itil nou anpil. Pa bliye ret branche sou channel sa. Nou gen yon pakèt bèl videyo pou nou. Epi bòn ane 2023!